Oh, sa k pase menm? Mwen bay pati sa menm, m p ap ka jere l ankò non papa. Sa vle di jan peyi sa ye la ou p ap pati menm? Ah monchè menm, yo menm, m ap mal pati menm, m ale an Frans papa. Hein, sa k pase? Oh, tann m moute avyon an menm, gon vant frape m. Baz, wè, m tèlman swe menm. Se nèj baz. Wè mwen menm, ou konnen m te gentan regle tout bagay mwen, pou m te pati. Oh, kounye a la m di kèt! Peyi sa pa bon m ap lage pye m. Nan menm dosye avyon lan. Pandan m rive, anlè konsa, bon m pa konn nan ki peyi m te ye, m pa konn nan. Kiba, Kiba, Kiba. Sa ka rive Kiba, wi, paske m te wè gen gwo bilding. Kounye a, lè avyon an file konsa, epi lè m gade, m wè gen yon tanpèt. Bou! Pran m anlè a. Yon tanpèt sab. Avyon an mouye ak sab. Kounye a, o, o. Kounye a m pa di anyen. Epi, lè avyon desann nan, lè m resi rive nan tè kote m prale a, wi, lè m gade m wè anba dlo l ap desann avè m. O! Ale di, avyon an pèse sab, wi, tout vole m ap vole ay nan sab la, se sa. Baba!